Bonjou, bonswa fanatik. Aprè midi an, ki se 25 desanm 2021, mwen pase m pote yon nouvo videyo pou fanatik mwen yo. Videyo mwen vin fè w viv jodi an, mwen vin fè w viv reyaksyon fi ayisyèn k ap viv nan yon kay ke l lwe. Mwen rete kwè ke tout ayisyen gen yon panse de sistèm videyo sa ke m pral fè nou viv la, w ap ka reyaji. Mwen menm m pa chwazi reyaji anyen. M pral reyaji aprè kòmantè nou. Rete swiv avè m, m ap retounen yon dezyèm fwa ankò. Devan. So, anba 2 po flè sa yo, kote l retire a, l fè 2 gwo tou. Konprann? Byen gade sa l pral fè. Ban m avanse pou n ka wè figi l. Li mete youn nan chak, a goch a dwat. Epi, si n ap gade tèt li t parèt paske kamera pa byen ranje pou n wè sa l ap fè atè a. So, whatever sa l ap fè, l ap simen, l ap bagay. Sa e devan kay mwen la, devan stairs pou m antre nan anndan la. So, m pa konn sa l ap fè atè a la, sa l ap mete, sa l ap ranje. So, anyway, se konsa lè w lwe Ayisyen. Se pa tout Ayisyen ki konsa, but lè w lwe Ayisyen lakay ou, yo rayi w pou sa w genyen. Yo vini, yo, I don't know guys, m pa konn sa m ta di. So, tanzantan l ap leve tèt li bese, m pa konn sa l ap fè la. So, m gen pou m ba nou tout direksyon kamera t gen. Gen kamera 2, gen kamera 3, 4. Lè m fin a pati sa, sa se kamera 1. Pou m al avè nou pou kamera 2, pou nou wè tout sa dam nan ap fè, ki seremoni l ap fè lakay mwen, pou nou wè kisa l ap fè, lè sa n a konnen. Pa pran pa avèk Ayisyen lè nou ke nou pa konnen ki moun li ye pou nou lwe kay. So, I don't know, l ap li yon bagay la. Ban m avanse pi pre pou m montre nou. So, mezanmi, men kote li pran mòp la anndan, li pati, l al dèyè kay la. So, nou pral travèse la pou kamera 4. Ok, mezanmi, men ni, men mòp la, li la, l vin dèyè a la, li te plante yon bagay dèyè a la. So, swiv avè m wi, pote anpil atansyon, paske bagay sa l ap bale a, se yon mòp ki nan men nou, m rele l bale, se mòp lakay mwen li ye. Chak bagay sa yo n ap wè, li pral mete la, youn nan chak machin. So, m pa konnen poukisa l ap mete l, si aksidan l ta renmen m fè. So, pote atansyon avè m. E si nou konnen kisa l ye, kontakte m. Fè m konnen sa l ye, men ni. 3 bagay. Yo chak la pou yon machin. Yeah, m wè yo klere vre, mòd man sa wi. Yo sanble avèk kaka chen. Yeah. So, men yo, mezanmi, men ni. Dam nan rete lakay ou, li vin ap fè maji pou ou pandan ke ou pa fè l anyen, li jis rayi w. Li pa ka posede sa w posede. Men ni, mezanmi, men ni. Leve granm maten. Kote w wè la gon gwo lapli k ap tonbe la. Mòp ki nan men n nan, se mòp lakay mwen l al pran anndan an. So, pote atansyon avè m wi. Machin sa w ap gade dèyè a la, se yon machin dènyèman m achte l pou m revann, pou m fè yon ti bras. E lòt 2 machin sa yo, youn pou madanm mwen, youn pou mwen. Swit pou nou wè, men sa k ap fèt la. Lè ke w lwe kay avèk yon Ayisyèn ke w pa konnen ki jan de moun li ye, moun nan vin ap sipriye pye w, prèske bo dèyè w, men sa k ap rive lakay ou. W ap wè bagay sa yo, l pa fouti manyen nan men l pou l al met depoze l anba machin ou. Poukisa la moun nan rete l rayi w? Men, ou wè l gon bagay nan men l pou l pran, li pa pran nan men l. Li pran nan bagay la. Li pa fouti manyen nan men l. Si l te manyen nan men l, li genlè te kaka. But, men sa k ap fèt la. Men. Pote atansyon avè m wi mezanmi. Pa fè Ayisyèn konfyans. Paske yo plis kwè nan maji. Yo plis kwè lè yo wè yon moun genyen, yo panse se konsa yo ka detwi moun nan. Men kot sa la m achte la, yon bwat bogi. Bagay la plen pwoblèm. Tout fant dèyè l se pwoblèm. Men ou al ajoute bagay maji sou li, pwoblèm ou ba li plis. Pou l ka pa ka vann. Men, swiv pou nou wè, mezanmi. Moun nan vini, l leve bonè pou l ap fè maji, l ap voye, l ap bale anba bagay la pou l fè sa a pa ka deplase, sa p ap janm vann. Konprann, sa p ap janm vann. Se sa l ap fè la. Mwen men Ayiti m soti, m konnen lè yon moun fè jan de bagay sa yo. M pa konnen mwen menm si moun konn pran mòp netwaye zèb avè l. So nou te wè 3 bagay li t ap bale yo. E dèyè a la li konnen dèfwa m vin fè ti push-up, fè ti egzèsis mwen. Se sa l ap fè la. Li konnen la m pase fò m vin nan machin nan, fò m vin regle de twa bagay. Enben, swiv avè nou la. E si figi l te ka byen parèt pou n te ka wè si nou rekonèt li. E fanm Miami li ye, li move vin bò isi a. M pa konn pou ki rezon l move, but moun Miami li ye. Li move vin New York a menn. Ou ka wè figi moun nan son figi lougawou. Men, gade. On kay pou ou. Moun nan tout kote nan kay la. Mache, marin sa m pa konn ki mal li fè l. E fò m fè nou konnen. Anlè a la, sou tèt gaj la, kote w wè ekla limyè a. M gon limyè, fi sa ban m anpil pwoblèm pou m retire limyè a. Depi l ap antre lakay la, lèswa, limyè a limen nan lakou a, li gen pwoblèm. Joure avè m, fè gwo diskisyon avè m poukisa m met on limyè la k ap klere je l. Men, jan de lougawou sa yo, wè yo mwen, men, men, men ni. Dèyè a la, kote l ale a la, gon gwo tou. Lè m al verifye, gon gwo tou dèyè a, gen de twa zwazo ladan l. Mande m poukisa, m pa konnen. Moun nan jis rete l rayi w. Gon moun ki di m konsa, lè w wè jan de bagay sa yo fèt, moun nan jis ap plante tèt li nan kay la pou pa janm retire l. Pou l pa janm ka ale. Ou mèt mouri. Leta mèt vann kay la ep kite l ladan l. Swiv avè m wi. Li genlè disparèt epa m pa wè l. Defwa yo gen pwen disparèt wi men. Kay ou pou ou, w ap dòmi, w ap wonfle. Men sa moun nan ap fè nan kay ou. Men, yon machin ou gen moun nan jis rete l rayi l, mete bagay ladan l pou ka pa vann li, poutèt moun nan achte, ou achte machin nan pou revann pou fè yon ti bras men gad sa l ap fè la. Fè maji, vin ret lakay ou, epi e maji l vin fè. Gade figi l. Li gon sèl mach. Zo batwèl machwè fi a mesye oh! Moun nan Mezanmi oh ala lavi pou ayisyen. Se mache tounen. Hey bagay sa yo ta met sa genlè still wash yo. E pa sou kò la l tap mete non. Ah li pè nwa bay bay sa yo pè nwa e blan yo renmen machin blan eh ou menm e nan dèyè w li ye mwen renmen li pè machin mwen an papa wè E dèyè l sot sa eh li pran bagay li met nan machin sa dyab sa yo pè yo genlè pè machin nwa li pa met nan pam nan swiv pou nou wè Bondye men lap mete yo nan ba kapo a la swiv avèm wi sa e machin madanm mwen mwen menm li genlè pè machin mwen an m bayl men anyen ladann non but So sèlman gon lè m tap pase devan l m wè l voye yon ti sen, ti bagay sent Mari yo, ti stati yo, m pa konn poukisa l te voye l devan m. Ou wè figi di a mezanmi, lwe l lwe kay ou. Tout sa w wè nan min yo la pou nou l ye, bale, li jis fè ti grimas li avè l. Ou leve ou vin jwenn moun sa ap fè tout simagri seremoni sa nan lakou ale tounen. Kisa n ap fè? Kisa n t ap fè? Men, li pase dèyè a la, li pa janm tounen. Moun nan jis wè w gen 2 bèl machin, ou gon kay, ou gon family. So li ta renmen detwi w. Li gade ou wè, jis wè l rayi w. Mande, men li pa menm konn kote w sòti, kòman w fè fèt, kijan w fè la. Li jis rayi w. Fè efò nan lavi w pou w genyen jan moun nan genyen tou. Vin ret kay moun, vin fè maji. Se pa tout ayisyen t konsa non but gen seri de ayisyen, ayisyèn fè atansyon avè yo nan lari a. Men la, men kounya li gon gwo wòch li sot entere. Mwen m te wè l wi dènyeman. M te wè l lè l t ap pede bagay la. Yep, gad gwòsè bagay la pou li. E sa k pi rèd la, sa pa parèy lòt yo. Sa k pi rèd la, li pa janm ka touche l. Se mòp la genlè sa yo bal fè a se a mòp poul fèl. Machin sa genlè fèl on mal li genlè konprann se ti kokorat kòb lap ban mwen an pou ti lwe l lwe anndan li vin gade gade. Moun nan plane sou machin nan poul met fè bagay maji l ladann. Mesye ooh kote on branch bwa ta tonbe gwo pye bwa sa tonbe on branch tonbe sou tèt li lòt bò a. Pou yal gad videyo, m konnen asirans mwen tap montre, but yo ta gad videyo la yo wè ki majisyen lap fè dèyè kay mwen. Gad figi l, gade, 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 gade. Nou pati la pou kamera tou sou kote kay la pou m montre nou. So l sot dèyè a men sa l pral fè a mòp la la. So, la a dèyè baryè a la a, li fè yon gwo tou. Lè m tcheke l, gen seri de balèn tèt anba k mare ladan l. So, tout kalite vye bagay. So, swiv ansanm avè nou. Li tounen. E m ta renmen konnen mòp sa, si lè m t ap achte l, si l te ede m achte l. Paske tout maji l ap fè se ansanm a mòp la. Swiv avè m wi. Men, li pran mòp la, kòmanse tranpe l. Se sa yo di l fè. Alright, kite l distrè l. Si nou swiv byen, men l gon papye blan ladan l. Ke a chak sa l ap fè, li pase papye blan sou li. Swiv avè m wi. La li l kanpe mòp la la. Li ranje l. Li panse nou menm nou e sòt nou n ap vin ladan l. Li ouvè pòt la. Li pa antre. Li make sure l pa manyen pòt la a men l. A papye blan. Li retire l, mòp la l al mete l lòt kote. E pi gwo erè l fè l bliye si mòp sa se anndan kay la l te pran l. Depi nan kòmansman an. Li pa ka vrèman sonje kote l te pran mòp la. Dabitid kote w wè l ale a vre e la nou konn met mòp sa. So, alright. Lakay mwen an. So, dam sa, li lwe lakay mwen depi l vini se pwoblèm sèlman. Pote atansyon. Ou wè de pwofèt nan men l yo, li pran yo dèyè kay la, li retire yo vin mete devan an. So, anba de pwofèt sa yo, kote l retire a, l fè de gwo tou. Konprann? Byen gade sa l pral fè. Ban m avanse pou n ka wè figi l. Li mete youn nan chak, agoch adwat. Epi, si n ap gade tèt li t parèt paske kamera pa byen ranje pou nou wè sa l ap fè atè a. So, whatever sa l ap fè, l ap simen, l ap bagay. Sa e devan kay mwen la, devan stairs pou m antre nan anndan la. So, m pa konn sa l ap fè atè a la, sa l ap mete, sa l ap ranje. So, anyway, se konsa lè w lwe Ayisyen. Se pa tout Ayisyen ki konsa, but lè w lwe Ayisyen lakay ou, yo rayi w pou sa w genyen. Yo vini, yo, I don't know guys, m pa konn sa m ta di. So, tanzantan l ap leve tèt li bese, m pa konn sa l ap fè la. So, m gen pou m ba nou tout direksyon kamera k gen. Gen kamera 2, gen kamera 3, 4. Lè n fin a pati sa, sa se kamera 1. Pou m al avè nou pou kamera 2, pou nou wè tout sa dam nan fè, ki seremoni l ap fè lakay mwen, pou n wè kisa l ap fè, lè sa n a konnen. Pa pran pa avèk Ayisyen lè nou ke nou pa konnen ki moun li ye pou nou lwe kay. So, I don't know, l ap li yon bagay la. Ban m avanse pi pre pou m montre nou. So, mezanmi, men kote li pran mòp la anndan, li pati, l al dèyè kay la. So, nou pral travèse l la pou kamera 4. Ok, mezanmi, men ni, men mòp la, li la, li vin dèyè a la, li te plante yon bagay dèyè a la. So, swiv avè m wi, pote anpil atansyon, paske bagay sa l ap bale a, se yon mòp ki nan men nou, m rele l bale, se mòp lakay mwen li ye. Chak bagay sa yo n ap wè, li pral mete la, youn nan chak machin. So, m pa konnen poukisa l ap mete l, si aksidan l ta renmen m fè. So, pote atansyon avè m. E si nou konnen kisa l ye, kontakte m. Fè m konnen sa l ye, men ni. 3 bagay. Yo chak la pou yon machin. Yeah, m wè yo klere vre, mòd man sa wi. Yo sanble avèk kaka chen. Yeah. So, men yo, mezanmi, men ni. Dam nan rete lakay ou, li vin ap fè maji pou ou pandan ke ou pa fè l anyen, li jis rayi w. Li pa ka posede sa w posede. Men ni, mezanmi, men ni. Leve granm maten. Kote w wè la a gon gwo lapli k ap tonbe la. Mòp ki nan men n nan, se mòp lakay mwen l al pran anndan an. So, pote atansyon avè m wi. Machin sa w ap gade dèyè a la, se yon machin dènyèman m achte l pou m revann, pou m fè yon ti bras. E lòt 2 machin sa yo, youn pou madanm mwen, youn pou mwen. Swiv pou nou wè, men sa k ap fèt la. Lè ke w lwe kay avèk yon Ayisyèn, ke w pa konnen ki jan de moun li ye, moun nan vin ap sipriye pye w, prèske bo dèyè w, men sa k ap rive lakay ou. W ap wè bagay sa yo, l pa fouti manyen nan men l pou l al met depoze l anba machin ou. Poukisa la moun nan rete l rayi w? Men, ou wè l gon bagay nan men l pou l pran, li pa pran nan men l. Li pran nan bagay la. Li pa fouti manyen nan men l. Si l te manyen nan men l, li genlè ta ka. But, men li, men sa k ap fèt la. Men li. Pote atansyon avè m wi mezanmi. Pa fè Ayisyèn konfyans. Paske yo plis kwè nan maji. Yo plis kwè lè yo wè yon moun genyen, yo panse se konsa yo ka detwi moun nan. Men kot sa la m achte la, on bwat bogi, bagay la plen pwoblèm, tout fant dèyè l se pwoblèm. Men ou al ajoute bagay maji sou li, pwoblèm ou ba li plis. Pou l ka pa ka vann. Men, swiv pou nou wè, mezanmi. Moun nan vini leve bonè pou l ap fè maji, l ap voye, l ap bale anba bagay la pou l fè sa a pa ka deplase, sa p ap janm vann. Konprann sa p ap janm vann. Se sa l ap fè la. Mwen men Ayiti m soti m konnen lè yon moun fè jan de bagay sa yo. M pa konnen mwen menm si moun konn pran mòp etwaye zèb avè l. So nou te wè 3 bagay li t ap bale yo. E dèyè a la li konnen dèfwa m vin fè ti push-up, fè ti egzèsis mwen. Se sa l ap fè la. Li konnen la m pase fò m vin nan machin nan, fò m vin regle de twa bagay. Enben, swiv avè nou la. E si figi l te ka byen parèt pou n te ka wè si nou rekonèt li. E fanm Miami li ye, li move vin bò isi a. M pa konn pou ki rezon l move, but moun Miami li ye. Li move vin New York, I mean. Ou ka wè figi moun nan son figi lougawou. Men, gade. On kay pou ou. Moun nan tout kote nan kay la. Mache, mayin sa m pa konn ki mal li fè l. E fò m fè nou konnen. Anlè a la, sou tèt gaz la, kote w wè ekla limyè a. M gon limyè, fi sa ban m anpil pwoblèm pou m retire limyè a. Depi l ap antre lakay la, lè swa, limyè a limen nan lakou a, li gen pwoblèm. Joure avè m, fè gwo diskisyon avè m poukisa m mete yon limyè la k ap klere je l. Men, jan de lougawou sa yo, wè yo mwen, men, men, men ni. Dèyè a la, kote l ale a la, gon gwo tou. Lè m al verifye, gon gwo tou dèyè a, gen de twa zwazo ladan l. Mande m poukisa, m pa konnen. Moun nan jis rete l rayi w. Gon moun ki di m konsa, lè w wè jan de bagay sa yo fèt, moun nan jis ap plante tèt li nan kay la pou pa janm retire l. Pou l pa janm ka ale. Ou mèt mouri. Leta mèt vann kay la epi kite l ladan l. Swiv avè m wi. Li genlè disparèt epa m pa wè l. Defwa yo gen pwen disparèt wi. Men. Kay ou pou ou, w ap dòmi, w ap wonfle. Men sa moun nan ap fè nan kay ou. Men, yon machin ou gen moun nan jis rete l rayi l, mete bagay ladan l pou w ka pa vann li, poutèt moun nan achte, ou achte machin nan pou w revann pou w fè yon ti bras fè. Gad sa l ap fè la. Fè maji, vin ret lakay ou, epi e maji l vin fè. Gade figi l, li gon sèl mach. Zo batwèl machwè fi a mesye oh! Moun nan Mezanmi oh ala lavi pou ayisyen. Se mache tounen. Hey, bagay sa yo ta met sa genlè still wash yo. E pa sou kò la l tap mete non. Ah li pè nwa, bay bay sa yo pè nwa e blan yo renmen machin blan. Eh ou menm e nan dèyè w li ye mwen renmen. Li pè machin nwa papa. Wè? E dèyè l sot sa Li pran bagay li met nan machin sa. Dyab sa yo pè yo genlè pè machin nwa paske li pa met nan pam nan. Swiv pou nou wè Bondye. Men lap mete yo anba kapo a la. Swiv avèm wi. Sa e machin madanm mwen, mwen menm li genlè pè machin mwen an m bayl men anyen ladann non but. So sèlman gon lè m tap pase devanl m wèl voye yon ti sen, ti bagay sent mari yo, ti stati yo, m pa konn poukisa l te voyel devanm. Ou wè figi di a mezanmi, lwe l lwe kay ou. Tout sa w wè nan min yo la pou nou l ye, bale, li jis fè ti grimas li avèl. Ou leve ou vin jwenn moun sa ap fè tout simagri seremoni sa nan lakou ale tounen. Kisa nap fè? Kisa n tap fè? Men li pase dèyè a la li pa banm tounen. Moun nan jis wè w gen 2 bèl machin, ou gon kay, ou gon family. So li ta renmen detwi w. Li gade ou wè ou jis wè l rayi w. Mande men li pa menm konn kote w sòti, kòman w fè fèt, kijan w fè la, li jis rayi w. Fè efò nan lavi w pou w genyen jan moun nan genyen tou. Vin ret kay moun, vin fè maji. Se pa tout ayisyen t konsa non but gen seri de ayisyen, ayisyèn, fè atansyon avè yo nan lari a. Men la, men kounya li gon gwo wòch li sot entere. Mwen m te wè l wi dènyeman. M te wè l lè l t ap pede bagay la. Yep, gad gwòsè bagay la boule. E sa k pi rèd la, sa pa parèy lòt yo. Sa k pi rèd la, li pa janm ka touche l. Se mòp la, genlè sa yo ba l fè a, se a mòp pou l fè l. Machin sa genlè l fè l on mal. Li genlè konprann se ti kokorat kòb l ap ban mwen an pou ti lwe l lwe anndan. Li vin gade, gade. Moun nan plane sou machin nan pou l met fè bagay maji l ladan l. Mesye oo. Kote yon branch bwa ta tonbe, gwo pye bwa sa tonbe yon branch tonbe sou tèt li lòt bò a. Pou y al gad videyo, m konnen asirans mwen t ap monte, bon se al gad videyo la yo, ki majisyen l ap fè dèyè kay mwen. Gad figi l, gade, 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 gade. Nou pati la pou kamera tou sou kote kay la pou m moutre nou. So l sot dèyè a men sa l pral fè a mòp la la. So la dèyè baryè a la li fon gwo tou. Lè m tcheke li gen seri de balèn tèt anba t mare ladan l. So tout kalite vye bagay. So swiv ansanm avè nou. Li tounen. E m ta renmen konnen mòp sa, si lè m t ap achte l, si l te ede m achte l. Paske tout maji l ap fè se ansanm a mòp la. Swiv avè m wi. Men, li pran mòp la, kòmanse tranpe l. Se sa yo di l fè. Ay, kite l distrè l. Si nou swiv byen, men l gon papye blan ladan l. Ke a chak sa l ap fè, li pase papye blan sou li. Swiv avè m wi. Gade l kanpe mòp la la. Li ranje l. Li panse nou menm nou e sòt nou n ap vin ladan l. Li ouvè pòt la. Li pa rantre. Li make sure l pa manyen pòt la a men a papye blan. Li retire l, mòp la l al mete l lòt kote. E pi gwo erè l fè l bliye si mòp sa se anndan kay la l te pran l depi nan kòmansman an. Li pa ka vrèman sonje kote l te pran mòp la. Dabitid kote w wè l ale a vre e la nou konn met mòp sa. So, alright, pa gen pwoblèm. Se akoz de mòp la nou pa wè anndan an ki vin fè nou nan tcheke kamera. Swiv avè m. Demache l. L ap kage sou do. Fè maji nan bouda moun. Vin ret lwe kay moun epi vin fè maji. E ou ka wè, maji l ap fè a, l pa vrèman konn sa l ap fè a. Li pran 3, li pran yon ti priz tè atè a. Men ni. Swiv avè m wi. Men. Alright. La a kote w wè l bay la, m jwenn li fon, li antere yon bagay. Anba, yon bagay ki fòm nan, ki fòm nan fòm bout bwa. Li vin la atè a la, li fon kwa, si nan kwa l, si se men l atè a. L ap panse toujou, e gon bagay li bliye nan sa yo ba l fè a. Li pa menm konn sa l ap fè a menm. E bagay la gen pou l tounen nan bouda l, l ap wè sa. Li bliye de sa yo ba l fè a. L ap kalkile. Li ta antre, li pa antre. Tout sa yo, dòmi l ap dòmi wi. Men, w a di kay la e pou manman l a papa l li ye. Nou avè m la wi. M al moutre nou. Li la al tounen ankò. Sa se bagay ke m konn lave machin. W a di moun nan gon bagay li pèdi. Li bliye. E si m leve nan mitan jounen an m vin gade. M vin tcheke yon bagay anba. Men gade l la. Lakwa e pou manman l a papa l li ye. Sa yo ba l fè a w a di l panse pa gen moun ki ret nan kay la. Men. Depi se kote l konnen m konn chita lajounen, m konn rilaks mwen nan lakwa, timoun mwen konn ap vire la, se maji sèlman l ap simen. Nou wè l wi, men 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 l gen pou l pase nan machin nan la. Li pase vin la, men swiv avè m. Sa e bagay m fè babekyou l al pran la. Machin sa l renmen l amò, li mèt marye avè l. Ou wè lè Ayisyen ap fè maji lakay yo, bagay lè w Ayiti ou tande, e lè w leve nan demen maten ou wè deyò a gen bout, e bout balèn, bout bagay, men yon je klè la, gwo lajounen. E m di nou sa, m gon limyè nan tèt garaj sa la, fi sa banm anpil pwoblèm pou li, pou limyè sa. Yon limyè detektè. Si yon bagay pase dèyè kay la pou l limen. Men. Kòmsi sa l ranje a, ki pa konsa yo ba l ranje, li tounen, ale tounen. Ti machin m achte pou m fè yon debras wi, men gade sa k ap fèt la. Moun nan depi li vin nan kay la, li bezwen pa peye w, li ba w tout pwoblèm, ba w tout bil. Ou pa ka pale avè l. On kay pou ou. Moun nan tout kote nan kay la. Mache, marin sa m pa konn ki mal li fè l. E fò m fè nou konnen, anlè a la a, sou tèt garaj la, kote w wè ekla limyè a. M gen yon limyè, fi sa ban m anpil pwoblèm pou m retire limyè a. Depi l ap antre lakay la, lèswa, limyè a limen nan lakou a, li gen pwoblèm. Joure avè m, fè gwo diskisyon avè m poukisa m mete yon limyè la k ap klere je l. Men, jan de lougawou sa yo, wè yo mwen, men, men, men li. Dèyè a la, kote l ale a la, gon gwo tou. Lè m al verifye, gon gwo tou dèyè a, gen de twa zwazo ladan l. Mande m poukisa, m pa konnen. Moun nan jis rete l rayi w. Gon moun ki di m konsa, lè w wè jan de bagay sa yo fèt, moun nan jis ap plante tèt li nan kay la pou pa janm retire l. Pou l pa janm ka ale. Ou mèt mouri. Leta mèt vann kay la epi kite l ladan l. Swiv avè m wi. Li genlè disparèt epa m pa wè l. Defwa yo gen pwen disparèt wi men. Kay ou pou ou, w ap dòmi, w ap wonfle. Men sa moun nan ap fè nan kay ou. Men, yon machin ou gen moun nan jis rete l rayi l, mete bagay ladan l pou ka pa vann li, poutèt moun nan achte, ou achte machin nan pou revann pou fè yon ti bras men gad sa l ap fè la. Fè maji, vin ret lakay ou, epi e maji l vin fè. Gade figi l. Li gon sèl mach. Zo batwèl machwè fi a mesye oh! Moun nan Mezanmi oh ala lavi pou ayisyen. Se mache tounen. Bagay sa yo ta met sa genlè still wash yo. E pa sou kò la lap mete non. Ah li pè nwa, bay sa yo pè nwa e blan yo renmen, machin blan. Eh ou menm e nan dèyè w li ye, mwen renmen. Li fè machin mwen an papa. Wè? E dèyè l sot sa. Men, li pran bagay li met nan machin sa. Dyab sa yo pè, yo genlè pè machin nwa, li pa met nan pa m nan. Swiv pou nou wè, Bondye. Men, lap mete yo nan ba kapo a la. Swiv avè m wi. Sa e machin madanm mwen, mwen menm li genlè pè machin mwen an, m ba l met anyen ladann non but. So sèlman gon lè m tap pase devan l, m wè l voye yon ti sen, ti bagay sent Mari yo, ti stati yo, m pa konn poukisa l te voye l devan m. Ou wè figi di a mezanmi, lwe l lwe kay ou. Tout sa w wè nan min yo la pou nou l ye, bale, li jis fè ti grimas li avè l. Ou leve ou vin jwenn moun sa ap fè tout simagri seremoni sa nan lakou ale tounen. Kisa nap fè? Kisa n tap fè? Men li pase dèyè a la l pa banm tounen. Moun nan jis wè w gen 2 bèl machin, ou gon kay, ou gon family. So l ta renmen detwi w. Li gade ou wè jis wè l rayi w. Mande l, men li pa menm konn kote w sòti, kòman w fè fèt, kijan w fè la, li jis rayi w. Fè efò nan lavi w pou w genyen jan moun nan genyen tou. Vin ret kay moun, vin fè maji. Se pa tout ayisyen t konsa non but gen seri de ayisyen, ayisyèn, fè atansyon avè yo nan lari a. Men la, men kounya l gon, li gon gwo wòch li sot entere. Mwen m te wè l wi dènyeman. M te wè l lè l t ap pede bagay la. Yep, gad gwòsè yon bagay l ap woule. E sa k pi rèd la, sa pa parèy lòt yo. Sa k pi rèd la, li pa janm ka touche l. Se mòp la, genlè sa yo ba l fè a, se a mòp pou l fè l. Machin sa genlè l fè l on mal. Li genlè konprann se ti kokorat kòb l ap ban mwen an pou ti lwe l lwe anndan. Li vin gade, gade. Moun nan plane sou machin nan pou l met fè bagay maji l ladan l. Mesye oo. Kote yon branch bwa ta tonbe, gwo pye bwa sa tonbe, yon branch tonbe sou tèt li lòt bò a. Pou y al gad videyo, m konnen asirans mwen t ap monte, but yo t al gad videyo la, yo wè ki majisyen l t ap fè dèyè kay mwen. Gad figi l, gade, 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 gade. Nou pati la pou kamera tou sou kote kay la pou m moutre nou so l sot dèyè a men sa l pral fè a mòp la la. So la dèyè baryè a la li fon gwo tou lè m tcheke l gen seri de balèn tèt anba k mare ladan l so tout kalite vye bagay. So swiv ansanm avè nou. Li tounen. E m ta renmen konnen mòp sa, si lè m t ap achte l, si l te ede m achte l. Paske tout maji l ap fè se ansanm a mòp la. Swiv avè m wi. Men, li pran mòp la, kòmanse tranpe l. Se sa yo di l fè. Ay, kite l distrè l. Si nou swiv byen, men l gon papye blan ladan l. Ke a chak sa l ap fè, li pase papye blan sou li. Swiv avè m wi. Gade l kanpe mòp la la. Li ranje l. Li panse nou menm nou e sòt nou n ap vin ladan l. Li ouvè pòt la. Li pa rantre. Li make sure l pa manyen pòt la a men a papye blan. Li retire mòp la l al mete l lòt kote. E pi gwo erè l fè l bliye si mòp sa se anndan kay la l te pran l depi nan kòmansman an. Li pa ka vrèman sonje kote l te pran mòp la. Dabitid kote w wè l ale a vre e la nou konn met mòp sa. So, alright, pa gen pwoblèm. Se akoz de mòp la nou pa wè anndan an ki vin fè nou nan tcheke kamera. Swiv avè m. Demache l. L ap kage sou do. Fè maji nan bouda moun. Vin ret lwe kay moun epi vin fè maji. E ou ka wè, maji l ap fè a, l pa vrèman konn sa l ap fè a. Li pran 3, li pran yon ti priz tè atè a. Men ni. Swiv avè m wi. Men. Alright. La, kote w wè l bay la, m jwenn li fon, li antere yon bagay. Anba, yon bagay ki fòm nan, ki fòm nan fòm bout bwa. Li vin la atè a la, li fè yon kwa, si nan kwa l, si siye men l atè a. L ap panse toujou, e gon bagay li bliye nan sa yo ba l fè a. Li pa menm konn sa l ap fè a menm. E bagay la gen pou l tounen nan bouda l, l ap wè sa. Li bliye de sa yo ba l fè a. L ap kalkile. Li ta antre, li pa antre. Tout sa yo, dòmi l ap dòmi wi. Men, w a di kay la e pou manman l a papa l li ye. Nou avè m la wi. M al moutre nou. Li la al tounen ankò. Sa se bagay ke m konn lave machin. Pa di moun nan gon bagay li pèdi. Li bliye. E si m leve nan mitan jounen an m vin gade. M vin tcheke yon bagay anba. Men gade l la. Lakwa e pou manman n a papa l ye. Sa yo ba l fè a wa di l panse pa gen moun ki ret nan kay la. Men. Depi se kote l konnen m konn chita lajounen, m konn rilaks mwen nan lakwa, timoun mwen konn ap vire la, se maji sèlman l ap simen. Nou wè l wi, men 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 l gen pou l pase nan machin nan la. Li pase vin la, men swiv avè m. Sa e bagay m fè babekyou l al pran la. Machin sa l renmen n amò, li mèt marye avè l. Ou wè lè Ayisyen ap fè maji lakay yo, bagay lè w Ayiti ou tande, e lè w leve nan demen maten ou wè deyò a gen bout, e bout balèn, bout bagay, men yo youn je klè la, gwo lajounen. E m di nou sa, m gon limyè nan tèt garaj sa la, fi sa banm yo gwo tou. Fò n byen gade sa l pral fè. Bon, m avanse pou n ka wè figi l. Li mete youn nan chak, a goch a dwat. Epi, si n ap gade tèt li t parèt paske kamera pa byen ranje pou n wè sa l ap fè atè a. So, whatever sa l ap fè, l ap simen, l ap bagay. Sa e devan kay mwen la, devan stairs pou m antre nan anndan la. So, m pa konn sa l ap fè atè a la, sa l ap mete, sa l ap ranje. So, anyway, se konsa lè w lwe Ayisyen. Se pa tout Ayisyen ki konsa, but lè w lwe Ayisyen lakay ou, yo rayi w pou sa w genyen. Yo vini, yo, I don't know guys, m pa konn sa m ta di. So, tanzantan l ap leve tèt li bese, m pa konn sa l ap fè la. So, m gen pou m ba nou tout direksyon kamera k gen. Gen kamera 2, gen kamera 3, 4. Lè m fin a pati sa, sa se kamera 1. Pou m al avè nou pou kamera 2, pou nou wè tout sa dam nan ap fè, ki seremoni l ap fè lakay mwen, pou nou wè kisa l ap fè, lè sa n a konnen. Pa pran pa avèk Ayisyen lè nou ke nou pa konnen ki moun li ye pou nou lwe kay. So, I don't know, l ap li yon bagay la. Ah, ban m avanse pi pre pou m montre nou. So, mezanmi, men kote li pran mòp la anndan, li pati, l al dèyè kay la. So, nou pral travèse l la pou kamera 4. Ok, mezanmi, men ni, men mòp la, li vin la, li vin dèyè a la, li te plante yon bagay dèyè a la. So, swiv avè m wi, pote anpil atansyon, paske bagay sa l ap bale a, se yon mòp ki nan men nou, m rele l bale, se mòp lakay mwen li ye. Chak bagay sa yo n ap wè, li pral mete la, youn nan chak machin. So, m pa konnen poukisa l ap mete l, si aksidan l ta renmen m fè. So, pote atansyon avè m. E si nou konnen kisa l ye, kontakte m. Fè m konnen sa l ye, men ni. 3 bagay. Yo chak la pou yon machin. Yeah, m wè yo klere vre, mòd man sa wi. Yo sanble avèk kaka chen. Yeah. So, men yo, mezanmi, men ni. Dam nan rete lakay ou, li vin ap fè maji pou ou pandan ke ou pa fè l anyen, li jis rayi w. Li pa ka posede sa w posede. Men ni, mezanmi, men ni. Leve granm maten. Kote w wè la gon gwo lapli k ap tonbe la. Mòp ki nan men n nan, se mòp lakay mwen l al pran anndan an. So, pote atansyon avè m wi. Machin sa w ap gade dèyè a la, se yon machin dènyèman m achte l pou m revann, pou m fè yon ti bras. E lòt 2 machin sa yo, youn pou madanm mwen, youn pou mwen. Swiv pou nou wè, men sa k ap fèt la. Lè ke w lwe kay avèk yon Ayisyèn ke w pa konnen ki jan de moun li ye, moun nan vin ap sipriye pye w, prèske bo dèyè w, men sa k ap rive lakay ou. W ap wè bagay sa yo, l pa fouti manyen nan men l pou l al met depoze l anba machin ou. Poukisa la moun nan rete l rayi w? Men, ou wè l gon bagay nan men l pou l pran, li pa pran nan men l. Li pran nan bagay la. Li pa fouti manyen nan men l. Si l te manyen nan men l, li genlè te kaka. But, men sa k ap fèt la. Men. Pote atansyon avè m wi mezanmi. Pa fè Ayisyèn konfyans. Paske yo plis kwè nan maji. Yo plis kwè lè yo wè yon moun genyen, yo panse se konsa yo ka detwi moun nan. Men kot sa la m achte la, yon bwat bogi, bagay la plen pwoblèm, tout fant dèyè l se pwoblèm. Men ou pral ajoute bagay maji sou li, pwoblèm ou ba li plis. Pou l ka pa ka vann. Men, swiv pou nou wè, mezanmi. Moun nan vini leve bonè pou l ap fè maji, l ap voye, l ap bale anba bagay la pou l fè sa a pa ka deplase, sa p ap janm vann. Konprann sa p ap janm vann, se sa l ap fè la. Mwen men Ayiti m soti m konnen lè yon moun fè jan de bagay sa yo. M pa konnen mwen menm si moun konn pran mòp etwaye zèb avè l. So nou te wè 3 bagay li t ap bale yo. E dèyè a la li konnen dèfwa m vin fè ti push-up, fè ti egzèsis mwen. Se sa l ap fè la. Li konnen la m pase fò m vin nan machin nan, fò m vin regle de 3 bagay. Enben, swiv avè nou la. E si figi l te ka byen parèt pou n te ka wè si nou rekonèt li. E fanm Miami li ye, li move vin bò isi a. M pa konn pou ki rezon l move, but moun Miami li ye. Li move vin New York, I mean. Ou ka wè figi moun nan se yon figi lougawou. Men, gade l. On kay pou ou. Moun nan tout kote nan kay la. Mache, mayin sa m pa konn ki mal li fè l. E fò m fè nou konnen, anlè a la a, sou tèt garaaj la, kote w wè ekla limyè a, m gen yon limyè, fi sa ban m anpil pwoblèm pou m retire limyè a. Depi l ap antre lakay la, lèswa, limyè a limen nan lakou a, l gen pwoblèm. Joure avè m, fè gwo diskisyon avè m poukisa m mete yon limyè la k ap klere je l. Men, jan de lougawou sa yo, wè yo mwen, men, men, men ni. Dèyè a la, kote l ale a la, gon gwo tou. Lè m al verifye, gon gwo tou dèyè a, gen de twa zwazo ladan l. Mande m poukisa, m pa konnen. Moun nan jis rete l rayi w. Gon moun ki di m konsa, lè w wè jan de bagay sa yo fèt, moun nan jis ap plante tèt li nan kay la pou pa janm retire l. Pou l pa janm ka ale. Ou mèt mouri. Leta mèt vann kay la ep kite l ladan l. Swiv avè m wi. Li genlè disparèt epa m pa wè l. Defwa yo gen pwen disparèt wi. Men. Kay ou pou ou, w ap dòmi, w ap wonfle. Men sa moun nan ap fè nan kay ou. Men, yon machin ou gen moun nan jis rete l rayi l, mete bagay ladan l pou ka pa vann li, poutèt moun nan achte, ou achte machin nan pou revann pou fè yon ti bras, men gad sa l ap fè la. Fè maji, vin ret lakay ou, epi e maji l vin fè. Gade figi l, li gon sèl mach. Sof batwèl machwè fi a mesye oh! Si l te mete yo la. Moun nan Mezanmi oo, ala lavi pou Ayisyen. Se mache tounen. Hey, bagay sa yo ta met sa, genlè still wash yo. E pa sou kò la l tap mete nan. Ah, li pè nwa, bay sa yo pè nwa, e blan yo renmen, machin blan. Eh, ou menm e nan dèyè w li ye, mwen menm menm. Li fè machin mwen an papa. Wè? E dèyè l sot sa. Li pran bagay li met nan machin sa. Dyab sa yo pè, yo genlè pè machin nwa, paske li pa met nan pa m nan. Swiv pou nou wè, Bondye. Men, l ap mete yo nan ba kapo a la. Swiv avè m wi. Sa e machin madanm mwen, mwen menm li genlè pè machin mwen an, m ba l men anyen ladann non but. So sèlman gon lè m t ap pase devan l, m wè l voye yon ti sen, ti bagay Sent Mari yo, ti stati yo, m pa konn poukisa l te voye l devan m. Ou wè figi di a mezanmi, lwe l lwe kay ou. Tout sa nan min yo la pou nou l ye, bale, li jis fè ti grimas li avè l. Ou leve ou vin jwenn moun sa ap fè tout simagri seremoni sa nan lakou ale tounen. Kisa n ap fè? Kisa n t ap fè? Men li pase dèyè a la, li pa banm tounen. So dam sa, li lwe lakay mwen depi l vini se pwoblèm sèlman. Pote atansyon. Ou wè 2 pwofèt nan men l yo, li pran yo dèyè kay la, li retire yo vin mete devan an. So, anba 2 pwofèt sa yo, kote l retire a, l fè 2 gwo tou. Konprann? Byen gade sa l pral fè. Bon, m avanse pou m ka wè figi l. Li mete youn nan chak, agoch adwat. Epi, si n ap gade tèt li t parèt paske kamera pa byen ranje pou nou wè sa l ap fè atè a. So, whatever sa l ap fè, l ap simen, l ap bagay. Sa e devan kay mwen la, devan stairs pou m antre nan anndan la. So, m pa konn sa l ap fè atè a la, sa l ap mete, sa l ap ranje. So, anyway, se konsa lè w lwe Ayisyen. Se pa tout Ayisyen ki konsa, but lè w lwe Ayisyen lakay ou, yo rayi w pou sa w genyen. Yo vini, yo, I don't know guys, m pa konn sa m ta di. So, tanzantan l ap leve tèt li bese, m pa konn sa l ap fè la. So, m gen pou m ba nou tout direksyon kamera t gen. Gen kamera 2, gen kamera 3, 4. Lè m fin a pati sa, sa se kamera 1. Pou m al avè nou pou kamera 2, pou nou wè tout sa dam nan ap fè, ki seremoni l ap fè lakay mwen, pou nou wè kisa l ap fè, lè sa n a konnen. Pa pran pa avèk Ayisyen lè nou ke nou pa konnen ki moun li ye pou nou lwe kay. So, I don't know, l ap li yon bagay la. Ah, ban m avanse pi pre pou m montre nou. So, mezanmi, men kote li pran mòp la anndan, li pati, l al dèyè kay la. So, nou pral travèse l la pou kamera 4. Ok, mezanmi, men ni, men mòp la, li la, li vin dèyè a la, li te plante yon bagay dèyè a la. So, swiv avè m wi, pote anpil atansyon, paske bagay sa l ap bale a, se yon mòp ki nan men nou, m rele l bale, se mòp lakay mwen li ye. Chak bagay sa yo n ap wè, li pral mete la, youn nan chak machin. So, m pa konnen poukisa l ap mete l, si aksidan l ta renmen m fè. So, pote atansyon avè m. E si nou konnen kisa l ye, kontakte m. Fè m konnen sa l ye, men ni. 3 bagay. Yo chak la pou yon machin. E m wè yo klere vre, mòd man sa wi. Yo sanble avèk kaka chen. Yeah. So, men yo, mezanmi, men ni. Dam nan rete lakay ou, li vin ap fè maji pou ou pandan ke ou pa fè l anyen, li jis rayi w. Li pa ka posede sa w posede. Men ni, mezanmi, men ni. Leve granm maten. Kote w wè la, gon gwo lapli k ap tonbe la. Mòp ki nan men n nan, se mòp lakay mwen l al pran anndan an. So, pote atansyon avè m wi. Machin sa w ap gade dèyè a la, se yon machin dènyèman m achte l pou m revann, pou m fè yon ti bras. E lòt 2 machin sa yo, youn pou madanm mwen, youn pou mwen. Swiv pou nou wè, men sa k ap fèt la. Lè ke w lwe kay avèk yon Ayisyèn, ke w pa konnen ki jan de moun li ye, moun nan vin ap sipriye epi w, prèske bo dèyè w, men sa k ap rive lakay ou. W ap wè bagay sa yo, l pa fouti manyen nan men l pou l al met depoze l anba machin ou. Poukisa la moun nan rete l rayi w? Men, ou wè l gon bagay nan men l pou l pran, li pa pran nan men l. Li pran nan bagay la. Li pa fouti manyen nan men l. Si l te manyen nan men l, li genlè te kaka. But, men sa k ap fèt la. Men ni. Pote atansyon avè m wi mezanmi. Pa fè Ayisyèn konfyans. Paske yo plis kwè nan maji. Yo plis kwè lè yo wè yon moun genyen, yo panse se konsa yo ka detwi moun nan. Men kot sa la m achte la, on bwat bogi. Bagay la plen pwoblèm, tout fant dèyè l se pwoblèm. Men ou al ajoute bagay maji sou li, pwoblèm ou ba li plis. Pou l ka pa ka vann. Men, swiv pou nou wè, mezanmi. Moun nan vini leve bonè pou l ap fè maji, l ap voye, l ap bale anba bagay la pou l fè sa a pa ka deplase, sa p ap janm vann. Konprann sa p ap janm vann. Se sa l ap fè la. Mwen menm Ayiti m soti m konnen moun fè jan de bagay sa yo. M pa konnen mwen menm si moun konn pran mòp etwaye zèb avè l. So nou te wè 3 bagay li t ap bale yo. E dèyè a la li konnen dèfwa m vin fè ti push-up, fè ti egzèsis mwen. Se sa l ap fè la. Li konnen la m pase fò m vin nan machin nan, fò m vin regle de twa bagay. Enben, swiv avè nou la. E si figi l te ka byen parèt pou n te ka wè si nou rekonèt li. E fanm Miami li ye, li move vin bò isi a. M pa konn pou ki rezon l move, but moun Miami li ye. Li move vin New York, I mean. Ou ka wè figi moun nan son figi lougawou. Men, gade. On kay pou ou. Moun nan tout kote nan kay la. Mache, mayin sa m pa konn ki mal li fè l. E fò m fè nou konnen. Anlè a la, sou tèt garaj la, kote w wè ekla limyè a. M gon limyè, fi sa ban m anpil pwoblèm pou m retire limyè a. Depi l ap antre lakay la, lè swa, limyè a limen nan lakou a, li gen pwoblèm. Joure avè m, fè gwo diskisyon avè m poukisa m met yon limyè la k ap klere je l. Men, jan de lougawou sa yo, wè yo mwen, men, men, men li. Dèyè a la, kote l ale a la, gon gwo tou. Lè m al verifye, gon gwo tou dèyè a, gen de twa zwazo ladan l. Mande m poukisa, m pa konnen. Moun nan jis rete l rayi w. Gon moun ki di m konsa, lè w wè jan de bagay sa yo fèt, moun nan jis ap plante tèt li nan kay la pou pa janm retire l. Pou l pa janm ka ale. Ou mèt mouri. Leta mèt vann kay la ep kite l ladan l. Swiv avè m wi. Li genlè disparèt epa m pa wè l. Defwa yo gen pwen disparèt wi men. Kay ou pou ou, w ap dòmi, w ap wonfle. Men sa moun nan ap fè nan kay ou. Men, yon machin ou gen moun nan jis rete l rayi l, mete bagay ladan l. Pou ka pa vann li, poutèt moun nan achte, ou achte machin nan pou revann pou fè yon ti bras men, gad sa l ap fè la. Fè maji, vin ret lakay ou, epi e maji l vin fè. Gade figi l, li gon sèl mach. Zo batwèl machwè fi a mesye oh! Moun nan Mezanmi oh ala lavi pou ayisyen. Se mache tounen. Bagay sa yo ta met sa genlè stil wòch yo. E pa sou kò la l tap mete non. Ah li pè nwa, bay sa yo pè nwa e blan yo renmen, machin blan. Eh ou menm e nan dèyè w li ye, mwen renmen. Li pè machin mwen an papa. Wè? E dèyè l sot sa a li pran bagay li met nan machin sa. Dyab sa yo pè, yo genlè pè machin nwa, li pa met nan pa m nan. Swiv pou nou wè, Bondye. Men, l ap mete yo nan ba kapo a la. Swiv avè m wi. Sa e machin madanm mwen, mwen menm li genlè pè machin mwen an, m ba l met anyen ladann non but. So sèlman gon lè m t ap pase devan l, m wè l voye yon ti sen, ti bagay Sent Mari yo, ti stati yo, m pa konn poukisa l te voye l devan m. Ou wè figi di a mezanmi, lwe l lwe kay ou. Tout sa w wè nan min yo la pou nou l ye, bale, li jis fè ti grimas li avè l. Ou leve ou vin jwenn moun sa ap fè tout simagri seremoni sa nan lakou ale tounen. Kisa n ap fè? Kisa n t ap fè? Men li pase dèyè a la l pa banm tounen. Moun nan jis wè w gen 2 bèl machin, ou gon kay, ou gon family. So l ta renmen detwi w. Li gade ou, ou jis wè l rayi w. Mande l, men li pa menm konn kote w sòti, kòman w fè fèt, kijan w fè la, li jis rayi w. Fè efò nan lavi w pou w genyen jan moun nan genyen tou. Vin ret kay moun, vin fè maji. Se pa tout ayisyen t konsa non but gen seri de ayisyen, ayisyèn, fè atansyon avè yo nan lari a. Men la, men kounya l gon, li gon gwo wòch li sot entere. Mwen m te wè l wi dènyeman. M te wè l lè l t ap pede bagay la. Yep, gad gwòsè yon bagay l ap woule. E sa k pi rèd la, sa pa parèy lòt yo. Sa k pi rèd la, li pa janm ka touche l. se mòp la, genlè sa yo ba l fè a, se a mòp pou l fè l. Machin sa genlè l fè l on mal. Li genlè konprann se ti kokorat kòb l ap ban mwen an, pou ti lwe l lwe anndan, li vin gade, gade. Moun nan plane sou machin nan pou l met fè bagay maji l ladan l. Mesye oo, kote yon branch bwa ta tonbe, gwo pye bwa sa tonbe, yon branch tonbe sou tèt li lòt bò a. Pou y al gad videyo, m konnen asirans mwen t ap monte, bon te al gad videyo la, yo wè ki majisyen l ap fè dèyè kay mwen. Gad figi l, gade, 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 gade. Nou pati la pou kamera tou sou kote kay la pou m moutre nou. So l sot dèyè a men sa l pral fè a mòp la la. So la dèyè baryè a la li fon gwo tou. Lè m tcheke l gen seri de balèn tèt anba t mare ladan l. So tout kalite vye bagay. So swiv ansanm avè nou. Li tounen. E m ta renmen konnen mòp sa, si lè m t ap achte l, si l te ede m achte l. Paske tout maji l ap fè se ansanm a mòp la. Swiv avè m wi. Men, li pran mòp la, kòmanse tranpe l. Se sa yo di l fè. Ay, kite l distrè l. Si nou swiv byen, men l gon papye blan ladan l. Ke a chak sa l ap fè, li pase papye blan sou li. Swiv avè m wi. Gade l kanpe mòp la la. Li ranje l. Li panse nou menm nou e sòt nou n ap vin ladan l. Li ouvè pòt la. Li pa rantre. Li make sure l pa manyen pòt la a men a papye blan. Li retire mòp la l al mete l lòt kote. E pi gwo erè l fè l bliye si mòp sa se anndan kay la l te pran l depi nan kòmansman an. Li pa ka vrèman sonje kote l te pran mòp la. Dabitid kote w wè l ale a vre e la nou konn met mòp sa. So, alright, pa gen pwoblèm. Se akoz de mòp la nou pa wè anndan an ki vin fè nou nan tcheke kamera. Swiv avè m. Demache l. L ap kage sou do. Fè maji nan bouda moun. Vin ret lwe kay moun epi vin fè maji. E ou ka wè, maji l ap fè a, l pa vrèman konn sa l ap fè a. Li pran 3, li pran yon ti priz tè atè a. Men ni. Swiv avè m wi. Men. Alright. La a kote w wè l bay a la, la m jwenn li fon, li antere yon bagay. Anba, yon bagay ki fòm nan, ki fòm nan fòm bout bwa. Li vin la atè a la, li fon kwa, si nan kwa l, si siye men l atè a. L ap panse toujou, e gon bagay li bliye nan sa yo ba l fè a. Li pa menm konn sa l ap fè a menm. E bagay la gen pou l tounen nan bouda l, l ap wè sa. Li bliye de sa yo ba l fè a. L ap kalkile. Li ta antre, li pa antre. Tout sa yo, dòmi l ap dòmi wi. Men, w a di kay la e pou manman l a papa l li ye. Nou avè m la wi. M al moutre nou. Li la al tounen ankò. Sa se bagay ke m konn lave machin. W a di moun nan gon bagay li pèdi. Li bliye. E pou si m leve nan mitan jounen an m vin gade. M vin tcheke yon bagay anba. Men gade l la. Lakwa e pou manman l a papa l li ye. Sa yo ba l fè a w a di l panse pa gen moun ki ret nan kay la. Men. Depi se kote l konnen, m konn chita lajounen, m konn rilaks mwen nan lakwa, timoun mwen konn ap vire la, se maji sèlman l ap simen. Nou wè l wi, men, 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 men l gen pou l pase nan machin nan la. Li pase vin la, men, swiv avè m. Sa e bagay m fè babekyou, l al pran la. Machin sa l renmen l amò, li mèt marye avè l. Ou wè lè Ayisyen ap fè maji lakay yo, bagay lè w Ayiti ou tande, e lè w leve nan demen maten ou wè deyò a gen bout, e bout balèn, bout bagay, men yo youn je klè la, gwo lajounen. E m di nou sa, m gon limyè nan tèt garaj sa la, fi sa banm anpil pwoblèm pou li, pou limyè sa. On limyè detektè. Si yon bagay pase dèyè kay la pou l limen. Men. Kòmsi sa l ranje a, li pa konsa yo ba l ranje, li tounen, ale tounen. Ti machin m achte pou m fè yon de bras wi, men gade sa k ap fèt la. Moun nan depi li vin nan kay la, li bezwen pa peye w, li ba w tout pwoblèm, ba w tout bil. Ou pa ka pale avè l. Pou ki rezon chak grenn Ayisyen ka fè yon bagay ki mal lakay yo, yo pa ka fè yon bagay ki byen? Jounen jodi an, fi ayisyèn sa w ap gade a, se yon fi ayisyèn k ap viv nan yon kay ke l lwe. W ap viv reyaksyon l devan pwopriyetè kay sa. Mwen menm m pa chwazi di anyen. Ou menm reyaji ak kòmantè pa w pou di kisa e te ou menm kisa w t ap chwazi fè nan moman lè ou kontre fi sa ke ou lwe chanm kay sa ap fè travay sa nan lakou pa w la. Kis kòman w t ap reyaji ou menm? Fè kòmantè pa w la aprè mwen menm menm m a fè pa m nan. Paske m pa vle pou pa m nan sòti negatif. M ta renmen ou menm kòm fanatik fè pa w la avan mwen menm menm m ap vin dèyè. Paske chak Ayisyen ka fè yon grenn bagay ki mal, men yo pa ka fè yonn ki byen. Si nou chak Ayisyen nan tan jounen jodi an ke n ap viv te ka fè yon grenn bagay ki byen lakay nou pa t ap nan kondisyon sa ke nou ye jodi an. Anpil bagay ale, men mal la pa janm ale, mal la toujou rete la. Se koz de sa aprèmidi an, mwen pase, m pote videyo sa pou fanatik mwen yo. Yon sèl fason ke ou ka ede m ak videyo sa, lan moman ke ou jwenn videyo yo, pa kenbe yo pou kont ou. Ede m pataje yo. Kite grenn kòmantè pa w la. W ap ka ede m ak videyo sa, w ap ka ede m ak travay ke m ap fè a. M swete ke w p ap dekouraje avè m. Ou deja konnen depi w tande vwa sa, se Daby News ki pase lakay ou, ki pote jan de enfòmasyon sa yo pou ou. Ede m ede m kòmanse ak travay la, ede m kontinye ak travay la. Pa kite m pou kont mwen. M swete ke tout fanatik yo ap rete djanm avè m. M ap retounen, n ap kontre nan yon nouvèl videyo ankò. Tchaw!